Se yon viktwa pou Dadou Jean-Bart, prezidan federasyon an. Desizyon sa a, tribinal arbitral di spò pran. Ansyen senatè Patrice Dumont, an menm tan, ansyen kwonikè spòtif, ki salye desizyon tribinal abitraj spòtif, TAS, adopte an favè ansyen prezidan Federasyon Ayisyèn Foutbòl Dadou Jean-Bart, FIFA te radye nan zafè foutbòl ak pou peye plis pase 1 milyon fran swis pou prezime enplikasyon l nan kesyon abi seksyèl sou minè. FIFA pran yon desizyon nan komite etik li kont prezidan Federasyon Ayisyèn de Foutbòl la, Doktè Jean Bart. Li radye li de tout aktivite foutbòl. Dezyèm nan, li kondane l pou l peye 1 milyon de fran swis. Doktè Jean Bart ale an apèl nan TAS. E TAS te genyen pou li resevwa, TAS dakò resevwa apèl Doktè Jean Bart la, e li anile desizyon an. Se sa ki sòti nan santans TAS la. Li anile kisa? Kisa li anile a? Li anile pou ke Doktè Jean Bart radye an, li anile ke Doktè Jean Bart genyen pou l peye 1 milyon de fran swis la. Pa rapò ak anons Doktè Dadou Jean Bart fè kòmkwa l ap retounen nan tèt Federasyon Ayisyèn Foutbòl, li reponn pou l di li gen dout sou sa. Daprè sa santans lan di a, e daprè pou sa ke Doktè Jean Bart te ale nan TAS la, li pa t ale pou l te mande pou l retounen kòm prezidan Federasyon Ayisyèn de Foutbòl. Li te ale, li bay dosye ki montre ke li pa nan fè arsèlman sou timoun, sou jwez yo. Li pa fè abi dotorite. Paske desizyon FIFA te pran pou l sanksyone Doktè Jean Bart la, li pran l sou baz atik 23 e 25 de komite de règ detik ki genyen nan FIFA a. Nan lane 2020, Federasyon Entènasyonal Foutbòl Asosyasyon FIFA, atravè komisyon etik lan, te entèdi Doktè Dadou Jean Bart patisipe nan aktivite foutbòl, answit l ap peye 1 milyon fran swis aprè alegasyon abi seksyèl sou minè jounalis fransè Romain Molina nan jounal britanik The Guardian te pote kont li. Renan Toussaint, pou VOA Kreyòl, Pòtoprens.